Guy Wewe, number one animatè nan mond lan. Ou konn fè konn sa? M wè sa, je m pa nan dada m non Guy Wewe. Ou wè l chanje bagay la wi, li konn kote l ye. Guy Wewe, ou genlè fè pèp la ap tande m la. Pèp la ap tande w wi, pèp la ap tande w wi. Woo! Sèl ou k ka fè sa wi. M t ap swiv ou la wi papa. Bon, e moun yo vle tiye w. M salye tout moun. Yo pap ka tiye m monchè. E pitit Jezi m ye monchè. Ou pa tande non m Emmanuel. Emmanuel. Guy Wewe, w ap fè yon bèl travay wi la papa. Mèsi men. Toujou ap swiv ou. Mèsi, mèsi. M gen kèk tan la m pa swiv ou papa. Alò. Mank de tan. Bon, wè, wè, m konnen, m ap pouse. Semèn sa, m wè la, m wè w fèk lage yon bagay la. Bagay pi, Kakout pran bal pi rèd. Oh, Kakout, m byen renmen Kakout wi papa. Respè pou Kakout. Bon retablisman Kakout. Yeah, si m te konn kot Kakout ye, m te voye yon 500 dola fè l kado, mèt la. Ti kal kòb sa a? Oh, m pa gen gwo kòb nan moman. M kite kòb pou ou Guy Wewe oubyen m ba Kakout kòb la? Ou ba Kakout. Guy Wewe, e kòman bagay yo ye la? Kòman aktivite w ye? Bon, nou la, n ap batay. E gon ti pale anpil semèn sa a, yo wè w nan yon videyo avèk ekip An Flannè a, nan bal New Look, piske n te konnen. E se pa pwoblèm pèsonèl ou gen a New Look, men ou se sipòtè number one, Klass. Pipo se frè w, e bon, nou konnen anfas la gen Black Roro k ap sipòte djaz li, misye trè New Look tou. Non, fò n di bagay yo jan yo ye. Gade gwosè non Guy Wewe ap site la mesye. Non men fò n lage yo, fò n lage tout bagay paske bagay yo pa serye nan nivo pou n pa ka site yo. Ou konprann? Se pa lavi, e pa lamò. Se showbiz k ap fèt, se plezi k ap fèt, se efò k ap fèt. Ou konprann? Lè m di w efò k ap fèt la, kòmsi se challenge n ap challenge. Èske w konprann sa m di w la? Wi, bon, gen sa menm nan kominote amerikèn nan. Non, ou konprann? Donk, gen anpil moun ki konprann ke gon revirman ki fèt, e ekip An Flannè al nan bal New Look e aparamman ta gon ti malèz ant ekip An Flannè a e Klass. What happened? Non, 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 non. Ban m eksplike w kòman sa pase. Men kòman sa pase. M pa sòti, jan m te konn sòti a, m pa sòti menm jan ankò. E jou sa a te gen T-Vice lan Kloriz. Epi m rele Sisko, m di Sisko m p ap kondwi. Èske l ka pase pran m? An nou pran lari an byen bonè. M anvi fete. Epi m pase lan de restoran zanmi m ki te fèk ouvri pou m t al ba yo yon ti love. Epi e restoran Bougi an, Katye. Epi m al ba misye yon ti love. M pase lan Kloriz lan tou lan T-Vice. Epi m fè yon inèdtan edmi lan T-Vice la. Apre kounya nou te gentan sou bèl bèl alkòl nou, n ap byen bwè. Epi m di Sisko, bon m tande gen New Look lan Labadi. An nou rive. Sisko di anben, ann met kò n deyò non, pa gen danje non. Epi nou n al lan Labadi. Lè n antre lan Labadi, mwen mete kò m akote jis bò yon ba. M pa menm kwè gen moun. Moun ki wè m se moun ki te yon ti jan prè m ki wè se mwen menm. Epi y ap ban m love, bagay sa yo. Bon, Arly Larivière li menm e. La pran nou la. Lè m gade, m tande non m ap site lan mikwo a, Arly ap ban m love. E ke m te gen lontan m te konn bay Arly de twa ti frap, Arly te fè yon ti kanpe sou sa, l pa t site non m lan djaz li ankò. Men m pa t janm, lan kè m, m pa t janm gen anyen avèk Arly. Arly se yon nèg ki toujou trè respekte m. Bon, gen Pipo, ki se frè m, mwen toujou di Pipo, Arly e nèg ki toujou ban m love. Mwen konn a Pipo a de, m konn a Pipo a de, mwen Arly. E Arly mache sou mwen, l ban m lamen, oubyen m mache sou Arly, m ba Arly lamen. Pipo pa janm gen pwoblèm a bagay sa yo. Pipo pa janm gen pwoblèm avèk sa. Kounya, Sisko ki t ap byen bwè li menm, epi genlè gen Mozis, Mozis ki genlè wè avèk Sisko, men menm m pa t janm devan djaz la. Mozis genlè ap pale ak Sisko, m pa konn sa nèg yo pale, sa yo pa pale. Epi Sisko monte stage lan, epi Sisko rele m, di m Joe Chudley vin di de mo lan djaz lan. Epi mwen menm lè m parèt. Kiyès ki rele w? Kiyès ki rele w? Ou la Guy Wewe, w ap koute mwen? Kiyès ki rele w ou di kiyès? Sisko de Batch. Sisko de Batch. Li rele w vin di de mo nan djaz la? Yeah. Epi kounya Menik parèt, e m pran mikwo a, epi m salye tout moun. Epi men menm ou konnen m toujou gen ti frap mwen. Mwen just di vwazen an met granmoun sou ou. Oh oh! Mwen pap voye w monte, mwen pap voye w monte pou kò w ankò e ou menm nan tout djaz. Ou konnen m renmen met tout moun sou presyon men menm. Guy Wewe a fò vre. E konsa sèlman, men m pa fè anyen pou m detwi yon lòt djaz. anyen pou tankou pou m montre lòt zanmi yo ke m pa zanmi yo ankò. Pa gen bagay konsa. Ok. Epi kounya, ok, mwen di de twa ti mo a, epi m desann stage lan. Epi demen maten, Moses bezwen fè ti hit pa l la li menm. Se konsa pou l pase, m pa gen danje a sa. Epi Moses di, men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase. Kounya w konnen kanmenm, pip de pip, pip de pip, m ap retounen a non ankò paske non sa gen lontan l pa figire. Pip de pip li menm, ke nou pral gon de twa mwa nou pa t pale. Epi li genlè al tande men sa nèg yo fè, ou konn fanatik yo kòman yo ye, fò yo pale, fò yo di men sa k genyen, men sa k genyen. Epi yo just di a pa Shoodly kite Klass l al nan Nu Look. Men pa gen bagay, pa gen tout bagay sa vre non. Alè di ou te fè tout tan sa w pa pale a Pipo, sa k ou pa t pale a Pipo? Non, mwen just pran yon ti brek sou tout zanmi. Se pa anyen m gen a Pipo, m pa gen anyen a Pipo non. Bon, e ou avan w fè bagay sa ou pa t panse l t ap deranje paske kèlke pa Ou pa di m ou pa gen anyen avè l, ou di konsa ou pap voye w monte ankò, w ap voye tout moun monte. Non, lè m di m pap voye monte ankò a, sa vle di, vrèman vre, m toujou jwenn anpil moun k ap di, a, kanmenm, e tout moun konn se Klass ou ye, e ou pa ka annik rete, ou pa voye Djakout monte, ou pa voye T-Vice monte, ou pa voye Kreyòl la monte, ou pa voye Vayb, Kay. E tout djaz sa yo, se nou tout lan se yon sèl nou ye, nou tout lan se Ayisyen nou ye. M pap touche, m pa janm touche nan Klass, m pa touche nan Nu Look, m pa touche nan whatever djaz ou wè ke tout djaz ou wè m avè, ou wè m anba vant yo a, se nèg sa yo m toujou pran yo pou frè m, pou zanmi m. Se pa pou di w tankou lè w wè m pa al nan Kreyòl la 24 sou 24, m pa al nan T-Vice 24 sou 24 epi m gon pwoblèm a Roberto, m gon pwoblèm avèk Ti Joe. Non, men tout moun konn, non, men sa bagay la patikilye. Li patikilye paske tout moun konnen gen 2 ekip la nan New York City a, gen yon flannè E avèk ekip Black Roro a. M pa konn kòman ekip sa a rele. Black Roro gon ekip? Bon, m pa konnen misye gen ekip oubyen yo gen ekip pa yo wi. M te wè yo wi. M te wè yo. M kwè yo gen ekip pa yo. Non, ande fò. Black Roro pa menm nan tout bagay sa non. Se jan lè djaz la ap jwe, jan Arly ap voye Black la monte. Li vin sanse tankou Black Roro kòmande New Look li epi Joe Truly kòmande Klass li. A ben wi, paske depi lè ou kòmanse ap ouvè lekò nan Klass, w ap pran mikwo, nèg sa yo kòmanse pran mikwo tou nan New Look wi. Sa e premye djaz ki banm mikwo, m apresye sa, bravo pou nèg yo, e mwen menm nan kè m mwen pa gen anyen avèk nèg yo. Si nèg yo pran l yon lòt fason, bon sa se yo menm. Jodi a kòman relasyon w ye a nèg yo? Relasyon m a nèg yo e. Poze? Menm jan l te, menm jan l te ye. Ok. Ban m poze w kesyon kounye a. Enfòmasyon rive nan sal nouvèl mwen, ou konnen m gon sal nouvèl fò m trete. E m pa monte sou enfòmasyon konsa. Yo di m ke ou te fin jwe nan videyo e bagay, kòman bagay sa, videyo k soti, dènye videyo Klass la, Pale pou tèt ou a, pil rad achte, tenis, ou depanse over 6 a 7 mil dola ameriken pou achte rad bagay, epi a la dènyè minit nèg yo retire w nan videyo a, e bagay bagay. Yo di m bagay sa e li menm ki yon ti jan enève w, m pa konnen sa w ap di a pèp la. Pase moun yo gitan di l anba live la la. Gon ti pati verite nan sa w ap di an la. Many, many, many. Mwen te al Florida, m te al Orlando, bagay sa yo. Epi, mwen t al fè yon ti travay, e m t al fè yon ti travay. Lè m ap retounen, ou konn Pipo e frè m, Pipo, Pipo just di m, a, e nan semèn nan la a, y ap tou fè videyo Klass la. E pa pou di w tankou videyo Klass la, m te yon aktè ladan l, tankou m ta sipoze la, si m pa la videyo p ap fèt, p ap gen sa. Mwen menm ki pa janm patisipe nan videyo Klass, mwen konnen Klass se djaz men, Klass pral fè yon videyo. Nòmalman fò m met granmoun sou mwen, fò m met frechè m sou mwen. M se yon nèg ki toujou fre. M toujou up to date mèt la. Kounya, Pipo konn tout bagay sa yo. M fè ti shopping mwen, m fè ti shopping mwen, m oblije rete. Epi depans lan vin tounen yon 6000, li pa 7000 dola, yon 6200 konbyen dola yo konsa. A m di wi, men sa m di wi, m pa konnen Eddy ap di m di w 6 a 7000, ou konprann? E pa pou kòb la m ap plenyen. M konnen. Kounya, te vin gon yon rimè ki kouri sou mwen, epi pèp la ap voye monte, voye monte, voye monte. Epi kounya, bagay la rive sou. Y al dè tiye w yon dezyèm fwa. Wi. M pap mouri non. Ou wè sa, m ap la pi rèd nan figi yo. Sa k renmen m, sa k pa renmen m yo, m ap fè yo tout la fè yon sèl pou yo tout la vin renmen m. Wi. Kounya, Guy Wewe, ok, e pip la pale avèk mwen, epi m just rete pou videyo. Men pou rete pou videyo a, e plis depans. Wi. Mwen achte tikè, mwen achte tikè, mwen shopping, fè cheve, gaz, e machin, Otèl. Otèl, e Lokasyon machin. Yeah, bagay ap fè koze, e pa gen lokasyon, met granmoun sou. Met tout di gen machin sou toupatou nan mond lan. Oh, I'm sorry, I'm sorry. Epi kounya, ok, Guy Wewe, mwen menm kounya, Pipo rele m an frè, on lè, m p ap bay manti, Pipo rele mwen, Pipo di, Dieu, men sa k ap fèt la, frè pa m, tèl bagay fèt tèl jan. M di anfòm wi. Li di kòman aktivite, madanm, timoun, kòman fanmi an ye, kòman, bèl dyalòg. Pipo di m konsa ke, a, gen 2 mesye lan mesye Klass yo, ki di ke yo pa ka kite w lan videyo a, tèl bagay fèt tèl jan, tèl bagay fèt tèl jan. M di a Pip la, m pa gen danje non. E te gen Djakout, te gen Djakout, e Shabba ki te site non m lan yon mizik, m pa konnen, lan premye kes lan, epi Shabba te rele m tou menm jan, e Shabba retire m lan mizik lan. M di Shabibi, pa gen danje, anyen pa deranje. Pipo, Pipo di m konsa, Shoodly, m pa vle w al pran l menm jan avèk sa nèg Djakout te fè a non. M di a non Pip la monchè, li di m bon tanperaman, m di non monchè, m pa fache, si m te fache m t ap tou di w sa la frè m. Kwè m di misye a pa gen danje. M pa janm rele ankenn moun, m pa eksplike ankenn moun bagay konsa. M Bagay la rete la. Men se sa, se bagay sa k al fè Sisko, Sisko fache. Cliff, ti frè m, kèl afè, m pa rele youn nan nèg sa pou m eksplike yo sa. M ret sou silans mwen, m pa di ankenn moun sa. Epi kounya sa k vin rive? Nèg yo wè videyo a sot ou pa la. Non, m pa figire non apa. An, se la bagay figire a soti. Wi, m pa figire non. Wi, wi, fò w pa figire nan videyo a non apa. Kounya, non, non, pa gen pwoblèm toujou. Men kòman m te pran l. Pou jan m konnen Klass se djaz mwen, pou mwen menm jan m ka itilize mo sa, m ap tiye moun pou Klass. Wi. E si m al nan, dèfwa le pli souvan lè m pral nan bal se a Pipo m ale. Si yon moun ta, whatever moun ta ranse a Pipo, whatever sa k ta vin pou fèt la m ap fè l ansanm avè l. Paske pou mwen menm se frè m, se mwen kite madanm mwen, m kite pitit mwen pou m al danse Klass, pou m pran plezi m, mwen konnen m se mèt djaz, jan m te di l lan. Si stage lan ka pran tout mizisyen Klass yo, si gon rete yon dènye plas pou mwen menm, dènye plas la e pou Dieu Shoodly li ye. Pou m monte stage mwen. Ok, jiskaprezan, m toujou ap byen rilaks a nèg yo, m pran nèg yo pou frè m a tout kè m. Pou mwen menm, sa m wè, m pa gen danje, nèg yo pa kite m nan videyo a. Yo pa kite m nan videyo a. Pou mwen menm, lè e Pipo ki rele m ki eksplike m sa, e kòmsi m wè se menm frè m lan ki eksplike m sa, kòmsi m wè e pa Klass. E pa Klass ki, tankou mwen kyè de Klass, Klass pa kyè de mwen. E pa Klass ki di m Shoodly ou p ap ka nan videyo a. Pou mwen menm, Pipo te gen dwa met Richie sou ling lan, Hervé Bastien, e bon kòm, kòman dirèj, kòm mesye sa yo pa tèlman, nou pa tèlman konn nan pale nan telefòn, bon kòm se baz Klass yo ye, se mèt Klass yo ye, Nixon avèk kòman El Pozo. M panse lè yo te ka enni a Djed la, ou konnen frè w nou ye, an ti plezi griyen dan, bagay gon rimè sou ou la tèl bagay ou konnen n ap toujou renmen w, nou renmen ou renmen djaz ou, djaz ou renmen w tèl, m t ap di a mesye sa va mesye, pa t ap menm gen menm suit ou pa t ap tande. Menm suit ou pa t ap tande nan lari an, m pa t ap menm pase Men, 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 Shoot, Shoot de Shoot, ou konn se frè m ou ye, men m twouve nèg yo byen fè l wi. Nou pa gen danje, ou pa tande sa m di w lan la. Non, m dakò, m konn la pwoblèm nou gen, nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm sou fòm nan. Nou gen pwoblèm sou fòm nan. Men, si nèg yo itilize nèg ki pi pwòch ou a pou yo voye w mesaj la ba ou, mwen m pa twouve yo mal fè l, paske. Animatè w la, jodi a m pral kouri dèyè w. Ann ale, ann ale. Mwen just di w, Pipo rele m, Pipo se frè m li ye, kòmsi mwen e pa Klass ki rele m. Pipo ki rele, ah, Klass ki rele, li pale nan non Klass. Pipo ka, menm lè Pipo vin nan emisyon la, nan emisyon m nan se Klass ki vini, li pale nan non Klass, Hervé Bastien pale nan non Klass. Yo byen fè l. W ap byen pale la. Ah ben yo byen fè l. Pipo se mèt, non, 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 m pa t ap fache. M konn pale a Richie nan telefòn tou. Sa m gen a Richie. E lè m wè El Pozo nan bal, e bèl love li ye. Lè m wè Nixon nan bal, se bèl love li ye. Nèg sa yo ka pran kèk kleren yo mete l nan bouch yo. Bon, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Derapaj la e pa ou ki fè l tou, se Cisco, zanmi w ki pa ka. Non, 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 pa foure Cisco anba bòs la. Cisco se bèl kleren. Non, lè m di w. Lè w di bèl kisa? Lè w di. Non, non, lè m di w sa, kòmsi al nan bal New Look lan bagay sa, kòmsi ou menm ou t ap jere. Non, non, bal New Look la, e mwen ki deside, m di Cisco bal New Look. Ok. E ba, m abitye al nan New Look deja. Dat m al nan New Look, dat m al nan Djakout, dat m al nan T-Vice. Wi, se vre, se vre, se vre, se vre, se vre. Sa w pale la, monchè? Non, men te gon ti kriz antre nou menm, men ou t ap jere l an flannè. Ban m montre w, le pli souvan, lò, e pa li ki, e pa li ki pwoblèm lan nan New Look non, papa. Pwoblèm lan se fanatik a li, de twa nèg New York jan w t ap pale a, se nèg yo ki fè ti bri an, epi yo vin fè wè gon separasyon wi. Ok, ok. Pa gen anyen de sa vre non. Kounye a nèg yo e patnè a li yo ye, yo pa E slogan soulye dwat e goch la, kote w jwenn li? Ti mesye sou dwat e goch yo, se pa yo? Non, wè se konsa m trip. Lè m te di l, li vin sanble a New Look, men li vin sanble a New Look, nenpòt moun te ka pran frap ladann tou. Men lè m di l si m a Pipo, m pase men nan kou Pipo, m fè yon videyo epi m di ti mesye soulye dwat e goch yo, a kiyès m ap pale? E konsa l vin, e konsa l vin parèt men m di m pa t site, m pa t site non djaz, m pa t site non moun lè m te di l. Se bouch mwen depi m pale e si se advèsè m ou ye w ap pran frap. Paske mwen menm ou konnen m gen pawòl nan bouch mwen e epi m gen moun dèyè mwen, depi m annik di yon pawòl epi l mache. Donk sa vle di. Men pèp la, men jan w di l lan vre, pèp la ap eseye detwi m, yo pa menm respekte sa non. Tout gen telefòn nan men yo. Y ap ri de ou. Y ap ri, y ap bagay. Anvan yo dòmi, fò yo al nan telefòn yo pou y ap gade m. Wi. Olye yo ban m respè pou m jere strès yo jan peyi an deja ye a deja, e pou kè yo ta kontan, dèfwa se detwi yo benyen detwi m. Wi. Men yo pa konn kòman m te fèt, yo pa konn nan ki lakou m te sòti Ayiti. Non men e pa sèl ou non. Depi w ap fè siksè. Yo pa ka detwi m. Pèp la pa ka detwi m, frè pa m. Depi w an vi, depi w an vi, y ap eseye detwi w kanmenm. Y ap eseye detwi w kanmenm. Bon, poukisa l oblije konsa? Mwen menm, menm pa renmn konsa non, mwen menm. Mwen menm, si m te ka pran yon milyon dola, m lonje l ba Guy Wewe pou Guy Wewe fè plis bèl bagay ke jan w ap fè l la la, e konsa m t ap fè l wi, mwen menm. A, lè w genyen l, lè w genyen l, n ap wè l. Oh, oh, Guy Wewe. M pa konn, m pa konn fè repwòch non, Guy Wewe. Gadon vye frap Guy Wewe konsa. Kòm mwen kòm ou Guy Wewe. Frape pòt pou mwen. Frape pòt la pou mwen. W ap wè. Frape pòt la w ap wè m ap reponn. Guy Wewe m salye tout moun k ap koute m yo la, menm moun k ap ekri move mesaj, move kòment yo, m ba yo respè a. Wi. Bon se konsa m ye a tout kè m. M pa konn rayi moun mwen menm se love li ye. Wi, m wè sa. Alò, alò Shoodly, te gen anpil. Bon dènye slogan la Guy Wewe t sòti, on the fly to the can die. M pa kwè se youn ladan yo non. Oh, eksplike m bagay sa non papa. Non, m pa pral eksplike anyen, m te fè yon videyo deja. Mond lan wè l deja. Ou tande la? M pa kwè se youn nan ti mesye sa yo non apa. Lè w te abite anba lavil ou bezwen al Petyonvil, ou bezwen gwo relasyon. Pa kite gason monte sou do Guy Wewe. Gad nan kisa Guy Wewe vin lage m la. Guy Wewe, pou m fini avèk bagay sa, m pa gen anyen avèk ankenn mesye Klass. Yon mesye Klass ki vle pran pozisyon lè l wè Djo Tchouly pa gen love, sa se ou menm. Ok. E mwen menm se love li toujou ye, m pa konn rayi moun. Trè byen, trè byen. Antouka, bon, jan w di a te gen anpil rimè e tout bagay poze, Djo Tchouly relax nan sans pa li. Lòbèy ap fèt pi rèd. Lòbèy ap fèt pi rèd, Klass se djaz wi monchè, se yon djaz m renmen. Bon si m ta si m ta bay manti sou Klass m ta di w m pral detwi Klass, m pral sesi, m pral dèyè detwi Klass, se fou m fou monchè. Klass se yon djaz k ap byen jwe, se yon djaz ki toujou, nèg yo toujou byen fre, nèg yo gen anpil prensip ladan l, nèg yo gen bèl albòm, yo gen bèl bagay monchè. Epi djaz la, m tolere djaz la. M pa t ap janm ka al dèyè kraze Klass. Antouka, Djo Tchou. Moses bezwen fè ti hit pa l la li menm ki yon ti jan an bès kèk tan, li itilize non Djo Tchou pou l ale. Antouka, m byen kontan fè ti pale sa avè w Djod la, se te yon plezi pou n te fè li. E moun ki konprann yo ka tiye w yo. E jodi a ou rive sou yo slogan nan bouch yo 2 ane back to back. Ou pa egare, nèg yo ranse. Gen moun Ayiti m wè k ap mete non moun ki gen slogan ane a epi yo pa mete foto m. Moun sa yo ap bay ti dezòd. M pa la pou m detwi moun, men moun yo please, please moun ki fè l la pa fè l ankò. Next time moun nan fè l m ap ba l video. Yo on the fly to the guy die. Yeah, next time moun nan ban m dezòd sa m ap ba l video e l ap wè, l ap wè kòman video ap parèt. Pase men m pa la pou m detwi, m toujou la pou m voye moun monte. Antouka. Bon bagay Djod la, kenbe la menn, kontan tande w frè. One love Guy Wewe e follow Guy Wewe tout kote nèt nou pa egare pase Guy Wewe ap fon bon travay. Thank you man, one love man, mèsi. Bye frè pam, one love.